Wè vi sa a, se yon bagay moun pap janm ka konprann. Pou jan m konnen m renmen Chèlbè, epi Chèlbè ankò toujou ap di m kòman l renmen m, epi kounye a la e sa k rive, franchman m rayi Chèlbè, m rayi Chèlbè anpil. E kounye a m wè lè papa m t ap pale a l te gen rezon. Anfen. Ey, yala! E pa m pa tout moun deyò. Mwen m la, l al nan mache. Ay, kot ti bonòm nan m sot la wi. Se vre, sa w sot fè la? An ba m ta jwe avè l. M te gen bagay sa. M te gen bagay sa pou m di w lontan wi Lala. Sa l ye la? Bon, sa sa jwenn. Sa jwenn nan Chèlbè. Hein? Oh, sa k ap pase w la ou menm? E m pa gen anyen non. M mande w sa w jwenn nan Chèlbè. Poukisa w oblije nonmen non Chèlbè avè m la? Hein? Ou tande wi. Ey, janm wè w damou, janm wè w damou sa. On nèg li pa menm fwe menm. Nèg la pa menm fwe. On vye nèg konsa w al damou. E sa w te gen pou te di m? E wi, wi, wi. Ou wè si w ap pale la, w ap nonmen non Chèlbè, lè w pou m avè w non. Enben, enben non, non se mak machin, m pa ka nonmen non, non mak machin non l ye. Kounye a non Chèlbè gentan enpòtan pou ou la. E leve. Si w pa gen lòt bagay pou di m se non Chèlbè w ap nonmen la, li pa bon m avè w. Si w gon lòt bagay w ap di m, di m li. M pa ka, m pa ka di non, e prezidan l ye. Paske e mouche w li a, paske e mouche w li a. Mwen m, m gen rad pase l wi, m gen rad pase l. Rad mwen yo m sere yo, m sere yo pou m, pou m mete, pou m mete lè dimanch. M sere yo pou m mete lè dimanch. Ti dimanch? Wi, e gare. Lè w mete lè dimanch li pa pi fre. Mwen miyò pase miche anpil mwen m gen bon m wè m gen 1 2 m gen 3 wi 3 m miyò pase miche anpil wi kounya m pa ka site non paske. Ey deplase la deplase la bègòm lè w gon lòt bagay wa di m wa vin pale avè m afè a vin site non chèlbè w la la gade yon koze deplase la m pa ka site non chèlbè w la chèlbè w la mak machin mak machin. Ou menm ki konnen, m di Mak machin. Mesye dam lasosyete, komedyen lakay vin a yon mesaj pou nou wi.